Bonjou oubyen bonswa, tou depan de lè w pral gade videyo sa, se toujou yon plezi pou ti koze sou sante gwosès antre lakay ou avèk yon lòt videyo. Jodi a m pral reponn yon kesyon ke anpil fanm ansent renmen poze, èske yo ka rache dan pandan peryòd gwosès la? Pandan gwosès lan, li enpòtan pou fanm nan ale wè yon dantis menm yon fwa pandan 9 mwa, pou l ka konnen kondisyon sante bouch li e gentan jere lòt pwoblèm dantè ki kapab pote gwo pwoblèm pou bebe a avèk li menm pandan gwosès lan. Pandan gwosès lan, nou gen òmòn yo ki ogmante. Nou gen estwojèn, nou gen pwojestewòn. Òmòn sa yo, lè yo ogmante konsa, yo vin rann ke jansiv fanm ansent lan sansib anpil. Sitou nan dezyèm trimès de gwosès la. Sa vin rann ke jansiv yo vin anfle, yo konn gen woujè ladan yo, fanm nan konn santi gwo doulè, sitou lè l ap manje oudimwens lè l ap bwose dan li. Lè fanm nan gen pwoblèm nan jansiv pandan peryòd gwosès la, li pa vrèman bon pou fanm nan avèk bebe a. Pou sa medam, li vrèman enpòtan, menm yon fwa pandan gwosès la pou n ale wè dantis pou n ka fè yon tchekòp nan dan nou. Paske fanm nan a risk pou li fè janjivit, pou li gen janjivit pandan peryòd gwosès lan. Men sa k ap pase sou bebe a oubyen sou manman an lè fanm nan gen jansiv li anfle pandan gwosès lan. Tansyon fanm ansent sa a kapab vini wo. Pa bliye m toujou di nou ke tansyon wo pa mache ak gwosès. Fanm nan kapab a risk pou li fè yon preeklanpsi. E timoun l ap fè an kapab fèt avan lè, e timoun nan kapab fèt avèk yon ti pwa. Fanm ansent lan a risk pou li gen kari nan dan li, paske l ap pede vomi, vomisman gen asid ladan l. Pou sa li vrèman enpòtan lè nou fin vomi pou nou sekwe dlo nan bouch nou. Aprè 30 minit nou kapab ale bwose dan yo pou evite ke asid lan demere nan emay dantè lan medam. Pandan w ale wè dantis lan, ou ka tou mande dantis lan yon ben bouch a chak fwa w fin vomi pou kapab rense bouch ou pou evite ke ou gen pwoblèm kari. Kesyon dirèk nou jodi an, èske yon fanm kapab rache dan pandan peryòd gwosès lan? Fòk mwen te fè tout mennen vini sa yo pou m te rive avèk repons lan. Yon fanm kapab rache dan pandan peryòd gwosès lan, men e pa nan tout ka. Èske n tande? E pa nan tout ka. Men pou evite yon konplikasyon pandan gwosès lan, li preferab pou fanm nan tann aprè l fin akouche pou ke li rache dan an. Medsen ke li ap swiv lan kapab ba li de medikaman pou soulaje doulè dan an, oudimwens li fè de netwayaj pou fanm nan pou ede li kenbe pandan rès mwa aprè ke li fin akouche. Se tout sa m te pote pou nou jodi an. A la pwochèn pou lòt videyo!